Bonswa tout moun, m kontan la ansanm avèk nou. Lakou Mizik Paris rantre lakay nou. Jodi a m ansanm avèk Kerline, li menm ki se manager My Legacy. Jan n ap gade dèyè do m nan la, n ap wè gon stage, e ke My Legacy li menm ki t ap prezante ansanm avèk medya a Paris yo e tout piblik a Paris an, ann di tout fanatik konpa, 2 nouvo pwojè ke yo menm yo genyen pou sòti trè byento. E Kerline, nou wè yon lòt fòma e sou Paris an la, se yon lòt bagay k ap fèt e but kisa bagay la ye? Èske ou ka di nou un peu de sa ki pral fèt nan la? M pa ka di plis, n ap dekouvri l, fò n swiv My Legacy sou rezo yo e trè byento n ap wè. Yon sèl bagay m ka di, se ke My Legacy pa yon gwoup sèlman konpa. Gen yon pakèt sipriz k ap vini. But lè w di gen yon pakèt sipriz, ou pa ka ban nou yon ti bagay kòmsi. Non, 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 non. Men n ap fò n swiv My Legacy e n ap wè tout bagay. Franchman, m ap gade fason ke mesye yo abiye, sitou Charlito, e ke èske nou menm nou fè yon chwa espesifik pou abiman, pou chak grenn abiman Charlito yo? Charlito, an fèt, se yon moun ki gen stil pa l. Li deja gen stil pa li, li reflete pèsonalite li. Donk, du coup, se li menm ki chwazi. Aprè, li montre n. E aprè, nou ka di, ah, ou te ka mete sa konsa, ou te ka mete sa konsa. Men se pwòp stil pa li. Ok. But, poukwa ke se fòma sa nou vini ansanm avè l? Paske jiska prezan, petèt m ka twonpe m de sa m ap di an, men m panse ke gwoup Paris yo, pa gen youn ki fè sa. Nou te, an fèt, nou vle fè bagay yo yon lòt jan. Vwala. But nou fè bagay yo yon lòt jan, yon lòt bagay. But tout moun Paris yo, an nou rete tann, an nou rete tann vrèman sa ki pral vini an la. Gon lòt bagay ki pral vini nan vil la, n ap aranje nou pou nou tann li. N ap bay tout moun randevou byento. Swiv My Legacy sou tout rezo yo souple, pou nou kapab rete update ansanm ak tout sa k pral sòti yo. Mèsi Kerline. De rien, et merci pou ou Salomon pou deplasman ou fè pou nou an. Franchman, depi le début, chak lè m envite w, ou toujou la. Men n oblije. Oh non, non, e pa vre, gen moun ki pa la. Antouka, mèsi bokou. Bon, ok, dakò, chè. On lòt fwa. On lòt fwa. M te kontan. Ou renmen twòp. But m te kontan la ansanm avèk Kerline, li menm ki se manager My Legacy. M genyen Konpa Toutan ki la, genyen Danou Promo, genyen ansanm avèk nou tou Palon Konpa ki la. E nou pral eseye wè si nou kapab jwenn yon demo nan men yo. Ok?